Mezanmi, mwen salye tout moun nèt, tout moun nèt an jeneral. M ap tande nèg Jeff Canaan avèk nèg Barbecue avèk lòt nèg yo. Se m ap di nou sa mesye. Fò goumen nan lach nan regle tande mesye. Se nan pèp, se pèp la n ap viv nan rizib tande mesye. Se pèp la n ap viv nan rizib. Ban m di nou pawòl mesye. Si n ap fè yon goumen vre mesye, fè goumen tande. Jan w wè boujwa santi sa yo, boujwa bann vòlè sa yo mafya. Jan w wè yo te ba pèp la manchèt, epi yo te ba pèp la manchèt, yo te di pèp la pou yo rache nou an. E konnya tou wi, depi n kòmanse ap fè bon goumen la, pèp la pral kòmanse pran manchèt pou siveye yo tou wi, li ap kouri tou wi. Pa m gentan konnen depi n lage nan mouda yo, yo pa nan peyi an. Pa gen anyen, pa gen Ayiti, pa gen anyen Ayiti menn. Lespri vòltè, tout byen se Sendomeng li la, e Santiago li ye wi. Tout bèl kay li, tout bèl kay li, tout gwo bagay biznis li gen, tout se Sendomeng yo ye la wi. Men kounye la, men Luis Abinader bay misye 40 milyon de goud nan pou l fè yon jan pou l bouche kanal la. Pou l bay kanal la pou l ka bouche kanal la. E sa fè li revoke Garry Conille, pase pou, pa li di Garry Conille pou l revoke Madam Dupuy, Garry Conille pa revoke Madam Dupuy. Mesye, m ap di nou sa tande mesye. Si n ap fè yon bon goumen, fè yon bon goumen tande. Si n ap fè yon bon goumen, fè yon bon goumen. Nou pa ka fè goumen pou n ap di nou sa nou chita pale avèk anbasad ameriken, anbasad Kanada, Lafrans. E nou konnen e 3 gwo pwazon sa Ayiti genyen. Ki fè Ayisyen pa janm ka Ayiti pa janm ka fè okenn avan non. E 3 gwo pwazon sa yo wi Ayisyen genyen ki fè Ayiti se youn nan peyi kounye a la m tande ki yo bay kòm ki pi pòv wi nan pi pòv wi. A nou gen tout bann resous sa yo, tout bann lò sa yo nou gen anba tè a wi. Ou pa wè tout jan, tout vòlè ap vòlè pa janm di lòt bagay, se gang yo di k ap kraze Ayiti. Yo pa janm di se yo menm k ap kraze Ayiti. Ni Lèzetazini, ni Kanada, ni Lafrans, tou le de nèg sa yo menm vòlè a yo ye. E menm vòlè a, mesye, si n ap fè yon bon goumen, kòm nan lendi demen, jedi lendi a, n ap fè sèl pote boure, mesye, n ta byen pandan n ap fè pote boure a, pou n fè sèl pote boure sou anbasad Kanada. Mesye, gen nèg kanpe goumen li ye, gen nèg kanpe goumen li ye. Timoun pa konn nan jandam, si nou pè, si yon nèg pè mouri, si nèg la pè mouri, fout li deyò nan baz nou. Se pote boure li ye, se yon sèl pote boure pou nou fè sou, fè yon sèl pote boure sou anbasad Kanada. Yon sèl pote boure sou anbasad ameriken. Se anbasad ameriken pou nou pran anvan. Ay pou nou pran lòt de ti chen ki dèyè l yo. W ap wè mesye dam, w ap wè depi nou fout 3 tete sa yo, depi nou boule 3 tete sa yo nan peyi a, w ap wè lòt vòlè sa k sou pouvwa yo, yo pa voye bouda yo. Mesye fon bon goumen tande mesye fon bon goumen. N ap wè jou n ap fon bon goumen n ap wè menm pèp la menm bouyon vòlè sa k te bay pèp la manchèt pou yo te rache nou. W ap wè si pèp la pa pran manchèt pou siveye yo tou. Pou l rache yo tou. Mesye sa yon nèg Dèlma k ap pale avè nou tande mesye nèg ba Dèlma k ap pale avè nou la. Ok fon bon goumen mesye fon bon goumen. Fon bon goumen. Bagay li lè mesye, li lè, li lè, li lè pou peyi a pran souf menn. M pa konn depi kilè m pran ti bekàn m sot, m sot, m sot anlè Dèlma, m al desann sou wòf Jeremi sou bekàn mwen non. Pou m di m pral pran pòtay Leyogàn sou bekàn mwen. Li konn minwi, li konn minwi m pran bekàn mwen m di m pral Kwadèboukè wi. Mesye, e pa nou ki viris peyi a non mesye, e boujwa santi ki sou tèt nou yo ki viris peyi a wi. Se anbasad Kanada, se anbasad Lafrans, Lafrans wi ki viris peyi a. Paske yo vle tout imigran, tout ayisyen yo vin travay lakay yo. Yo pa vle Ayiti fè okenn avan. Mesye fè yon bon travay tande mesye, fè yon bon travay, fè yon bon goumen tande.